Bonjour, bonjour, bonsoir mes chouchous, kòman nou ye? Mwen espere ke nou tout trè byen avèk Jezi, pa bò kote pa mwen se mèvèy. Men kèlke tretman, men kèlke tretman k ap ede ou avèk anemi. Ou menm ki gen anemi, ou menm ki soufri anemi, ou menm ki wè ou kòmanse gen kèk sentom ki gen rapò avèk anemi, Ebyen jodi an zanmi ou Fallu pote pou ou kèlke tretman kap bon pou ou avèk maladi sa ki se anemi an. Nap ankouraje ou gade videyo a jiska la fen pou ou kapab wè kòman pou fè tretman sa ki se pou anemi. Avan ke nou ale pi lwen nap ankouraje ou avèk tout cheri nou yo Pa neglije abòne avèk paj Fallu an silvouplè abòne pou kapab abòne klike sou klòch la pou kapab toujou jwenn nouvo videyo Fallu yo pou kapab toujou jwenn nouvo videyo Fallu yo e nap ankouraje ou pa kenbe videyo sa pou kòw pataje avèk fanmi zanmi kamarad de klas vwazen vwazin pou tout moun kapab jwenn solisyon pou sa ke yo genyen an pa neglije fè sa. Cheri mwen yo abòne pataje videyo a. Ebyen cheri m yo men kèk bagay kap itil nou pou anemi an. Nou genyen kawòt, nou genyen bèt wouj, nou genyen ankò piman dous, nou genyen frèz, nou genyen tomat, nou genyen anpil lòt bagay, pil anpil. Se pou rezon sa zanmi ou Fallu pote pou ou jodi an, tretman sa. Resèt sa pou kapab jwenn yon solisyon ki kapab ede ou avèk bagay sa ki se anemi an. Nou genyen fèy osi sitou pou lann panye. Tout sa yo yap bon anpil anpil pou anemi an. Men kòman ou kapab prepare rejim sa. Ou kapab pran piman dous. Ou lave l, ou pran kawòt ou lave yo, kale yo, ou pran ankò bèt wouj lan. Lè w fin lave, lè w fin kale yo, lave yo, epi ou pase, ou pran blendè ou, ou rache yo mete yo nan blendè, epi ou blende byen blende, epi ou fè ji avè l. Konsa tou ou kapab mete fèy lann panye oubyen lòt fèy. Tout sa yo se de bagay ki bon pou anemi. Men kòman ou kapab fè ji ankò, ou kapab pran ni frèz, ou kapab pran piman dous, epi ou pran pòm, ou pran yo, ou blende yo, byen blende. Tout sa yo se bagay k ap itil ou, itil ou pou anemi. Ou kapab pran ankò, pran kawòt, ou pran pòm, epi ou pran tomat, ou blende yo byen blende, ou blende yo byen blende, sa yo se de bagay, de dokiman ki bon anpil anpil pou anemi cheri m yo. Ebyen cheri mwen yo, jan ke mwen di ou an, se tout bagay sa yo ou kapab itilize pou bagay sa ki se anemi an. Ou kapab manje yo, ou fè ji avèk yo, fè manje avèk yo, men toujou bat pou ou fè ji avèk yo pou bwè chak avan ou manje. Ap itil ou anpil. Nou te ba ou Nou. Nou pwal ba ou, nou pwal ba ou vitamin ke bagay sa yo genyen. Nou gen piman dous la avèk frèz la ki gen vitamin C. Sa vle di ke cheri mwen yo, se pa sèlman pou anemi an l bon, l ap itil nou anpil, anpil pou sante nou. E nou gen kawòt la ki gen vitamin A. Kawòt la, vitamin espesyal li se A, li se yon fè. Kawòt la menm ke li kwit, menm ke li kri, li se yon bagay ki ekselan anpil. Ji kawòt la se yon sous li ye, se yon fè li ye. E ji kawòt la osi genyen sous de potasyòm. Sa vle di ke e pa sèlman pou anemi an l ap bon. Nou genyen Nou genyen pòm nan, nou pral ba ou vitamin pòm nan genyen. Paske nou te di sa deja, n ap ba ou vitamin tout bagay. Nou genyen pòm nan ki gen vitamin C, e li gen osi kapasite konplewo B ladan l. Li gen vitamin B1, e li gen osi vitamin B2, li gen vitamin B3, li gen vitamin B5, E li gen vitamin B6. Cheri mwen yo, pa neglije pran bagay sa yo. Paske l ap itil nou an anpil anpil. E nou genyen osi bètrav la ki gen vitamin A, li gen vitamin C, e li menm li se yon fè. Li gen ladan li majin Li gen ladan li majnesyòm, potasyòm, kalkwisyòm. E li gen ankò kapasite kuiv. Cheri mwen yo, pa neglije, kòm nou tande tout kapasite, tout byenfè tretman sa, rejim sa, ji sa yo genyen, e m di w kapab manje yo ni bwè. Pa neglije pran yo, pran yo le maten paske l ap pi enpòtan, menm ke w ap pran l osi nan aprèmidi tou, men toujou bat pou pran li le maten. Mèsi anpil cheri mwen yo, mwen espere ke nou tande e nou pase an aksyon e fè li jan ke mwen di nou an. Mwen espere ke nou tande e nou pase an aksyon. Ou konnen deja Faby toujou, ou konnen deja zanmi ou Faly toujou la pou pote pou ou de bòn bagay k ap ede ou avèk sante ou, men l ap toujou di ou pa janm sispann, pa janm neglije avèk kay doktè. Toujou al pran swen kay doktè, toujou ale kay doktè. Paske nou konnen sa deja, doktè an premyè apre Dye. Ebyen cheri mwen, mwen di mèsi avèk ou menm ki te pèdi tan ou pou gade videyo a, ki te pran tan gade videyo a. M ap mande nou pou nou pataje videyo a, pa kenbe li pou kò nou, pataje avèk zanmi, fanmi, vwazinaj, kamarad de klas, avèk le mond antye pou tout moun kapab jwenn solisyon de sa ke yo bezwen an, de maladi yo a, de feblès yo a, de nesesite yo a. Mèsi, mèsi anpil cheri mwen yo. Bye, n ap wè nan lòt videyo ankò, nou te kontan avèk ou. Bye bye. Fabilou, nou va di Fabilou ki renmen nou. Pa bliye ke Faly renmen nou. Bye, Bondye beni w. Ou pa tande Louky? M di Louky, ou pa tande?